Tire nou menm, si yo vini videyo, nou pale pou tire nou. Menm ki kòmande tout zòn nan, sa vle di li mande lapè nan tout zòn nan, paske si se pa t Egzekyèl, nou menm, nou t ap kouri, nou t ap rive pòs machann, nou t ap kouri. Se akoz de li menm ki fè nou fonksyone, nou rete nan zòn nan byen ta, mache nòmal, tout bagay nèt, si se pa li menm, paske misye lapè l kreye. Li pa kreye ankò, se lapè l kreye. Se papa lavi. Wè, Morvan avèk Teriel. Se lajan yo pran nan men yo ki fè y ap fè sa y ap fè a. M pa konnen yo pran lajan ki fè y ap fè sa y ap fè a. Paske Teriel te rete a bouch pa l, li te di konsa ke l pa t konn Egzekyèl. Se Morvan ki te ba l telefòn, ki te ba l foto l. Paske se kòb li pran. Teriel k abite nan senkyèm avni. Teriel se yon vòlè li ye. Si Teriel pa vòlè e kounya ni Teriel ni Morvan se vòlè, vòlè telefòn yo ye. Byen fèl pou n voye l bay TT. Byen fèl pou n voye l bay TT. Papa l vòlè, l pa di papa l vòlè. Nou nan lari n ap mande kisa? Ze a n ap mande liberasyon l. Li pa konn fè mal, li pa konn kidnapin, libere ze a. Se sa m ka di. E ze a fè n ap viv la, nan twazyèm nan la. E li mete nou sou moun la. Li pa konn fè mal, li pa konn tiye moun mal. Men sa ze a! Men sa ze a! Men sa k rele ze a. Donk, èske nou pral kapab pran reyaksyon Ti Youri, li menm ki ansanm avèk nou? Ti Youri, ou prezan sou Tripotay Lakay, di nou non kisa ki esplike prezans ou la? Bon, prezans mwen, sa ki esplike prezans mwen se liberasyon frè nou, Alexandre Exechiel. Men kòm gon mesaj komite avoka yo ap bay, apre mesaj la, m ap pale, se liberasyon ke n bezwen. Ezekyèl, yo konn kiyès Ezekyèl ye e yo fonksyone avèk Ezekyèl e se yo menm tou ki pwofite pou yo fè Ezekyèl sa k ap pase jodi an la. Men Ezekyèl se yon moun e moun tout moun li ye e tout moun konn kiyès ki Ezekyèl. Si Ezekyèl te yon gang, ou pa t ap janm wè popilasyon sa dèyè l. Menm mwen menm m pa t ap vin kanpe devan kamera pou m ap pale de Ezekyèl. Ezekyèl se yon moun ki travay anpil e ki goumen anpil pou met twazyèm nan an pè. Men, Ezekyèl pa ka fè tout bagay pou kont li. Li pa gen moun ki akonpanye l. Men nan zòn pa nou an gen lapè. Se gras a Ezekyèl ki fè n ap viv la a nan Bòlòs la toujou. Matisan kraze men nou toujou ap viv byen. Men, yo konnen yo te ka kraze rèv Ezekyèl. Non, rèv Ezekyèl p ap pèdi. Pitit manman Mari pa janm pèdi batay. Ou pale de Ezekyèl fonksyonè leta. Se nan ki fason Ezekyèl ye? Wi, Ezekyèl fonksyonè leta. Ezekyèl se yon anplwaye leta li ye. Machin ki nan men l nan kiyès ki ba li l? E leta k ba li l. Ezekyèl ap travay avèk leta. E leta konnen pou kisa li kenbe Ezekyèl. Paske l konnen Ezekyèl se yon moun ki dwat li ye. Ezekyèl pa nan kidnapin. Ezekyèl pa konn fè kadejak sou moun. Ezekyèl pa konn vòlè. Se gras a Ezekyèl ki fè nou n ap viv an pè kote nou ye a la. Ezekyèl pa yon vòlè. Ezekyèl pa kidnapin. M panse leta gen ase de kapasite pou l wè. Bon, sa se, m pa konnen si se yon regleman kont oubyen si se yon moun ki arete Ezekyèl pou yon rezon byen detèmine. Nou menm jiskaprezan nou pa konnen. E pou rezon sa a ki fè nou nan lari a jodi a, e rezon an nou menm nou bezwen konnen jodi a, kisa k fè Ezekyèl nan men lajistis. Jodi a fè 8 jou depi Ezekyèl deyò, nou menm nan pèp twazyèm nan nou pa viv pandan 8 jou a. M pa manje, wè li, e bwè m ap bwè sèlman. Ezekyèl se papa pitit mwen. Ou sou Tripotay Lakay, di nou kisa ki esplike prezans ou. Bon, prezans nou la se yon demach sitwayen ke l ye. Etan done ke nou genyen yon sitwayen ki andedan kominote a k ap viv ansanm avèk nou, ke swadizan yon seri de moun, pou yon rezon ke pèsonn pa ka konprann, ak deside asasinen karaktè l, nou vin di yo tou senpleman, sitwayen, moun ki nan men yo a se yon sitwayen. Se pa yon moun ki ap kreye bagar, se pa yon moun ki enpeche popilasyon an viv, men se yon moun ki poko janm mawon nan vi l. Tout moun konn sa. Ezekyèl leve chak maten l al travay. Li retounen lakay li chak aprèmidi. Donk si misye te gen demele ak lajistis, se lajistis ki konnen poukisa l pa t arete l depi tout tan sa a. Kite mwen di sa, daprè ou menm kisa ki ta alabaz arestasyon an? Se ta. Bon, jiskisi nou pa ka di w nou konnen kisa k alabaz arestasyon an. Tou senpleman, Ezekyèl arete, nou menm nou di ke nou mande lajistis pou l fè travay li. Se avèk lajistis ki pral detèmine poukisa, pouki e poukwa. Sof ke Ezekyèl se yon sitwayen. Bon, donk, ou sou Tripotay Lakay, di nou kisa ki esplike prezans ou. Bon, prezans mwen, jan ke kamarad la t ap di l, Mèt Gary, prezans mwen antanke pitit twazyèm sikonskripsyon, pou n mande liberasyon Alexandre Exechiel kòm pitit Bòlòs ki sòti anndan twazyèm nan. E sa k fè? Se sa k fè nou chwazi pou nou la. E sa k fè nou chwazi pou nou la pou n mande liberasyon. Jodi a ann ale. Ezekyèl se yon fonksyonè leta, menm jan avèk Ti Youri, si moun ki pa t konnen l. Jodi a, ban m eksplike nou yon bagay Tripotay Lakay ke m pral lage. E m panse ke se Tripotay Lakay ki pral gen verite sa. Wè Theriel Thelus, e m pral lage yon bòz, se li ki pral genyen l. Theriel Thelus se nèg Bòlòs li ye. Pa bliye Theriel Thelus te konn ap ranje telefòn Pòtay Leyogàn. Jodi a ki chwazi, tout moun konnen, Theriel se nèg Bòlòs, nèg senkyèm avni. Li konnen e Ti Youri k ap pale avè l, ki te konn ranje telefòn. Lè Theriel ki te ranje telefòn l al travay nan RCH kòm repòtè, yo t ap vin revoke l pou menm pwoblèm nan vòlè telefòn nan ankò. Jodi a n ap redi Theriel Thelus, gade pou w wè, tout jounalis yo, tout medya yo wè l. Èske yon kidnapè ka gen tout moun sa dèyè l? Èske yon kadejakè ka gen tout moun sa yo dèyè l? Non. Mwen menm pèsonèlman, yon nèg ki kidnapè, m p ap akonpanye w. M ap di e kidnapè w ye. Yon nèg ki vòlè, m ap di e vòlè w ye. Non. Jodi a, m ap redi l ankò yon fwa, Exechiel se yon sitwayen, se yon pitit Bòlòs, sa se yon pitit twazyèm sikonskripsyon ki t ap goumen pou zòn li, ki t ap ede jèn. E pa bliye, misye se yon inivèsitè. Misye te inivèsite Pòtoprens, UP. Misye pase yon dal lekòl teknik tankou Dyezèl. Se yon nèg ki fòme. E jodi a, n ap redi l, chak grenn jounalis ki la, ki konprann sitiyasyon ensekirite a, se yon jeng. Jodi a, nèg la rete lòt bò, li menm li pa konn reyalite a. Ann al gade l. Kote Exechiel rete a, dezyèm avni. Pral fè tak pou tak. Bon, verite a kisa ke l ye? Verite a nèg yo konnen, sa yo mete kòm avi yo mete la. E m ap redi l ankò yon fwa dcpj. Si m konnen Exechiel kidnapè, li se kadejakè, demen maten lendi an ke Ti Youri. Si m konnen Exechiel kidnapè, kadejakè demen maten m prè pou m rann tèt mwen pou yo arete m. Gen anpil moun ki di ke leta te konn sèvi avèk Exechiel. Se pa leta. Se pa leta, Exechiel se yon anplwaye leta ke l ye. Se menm jan avèk Ti Youri, se yon fonksyonè leta ke l ye. Li toujou vake a okipasyon l. Exechiel pa janm nan mawonaj. Dabò, e sa ke w ap wè. Misye pran lejitim defans li. Misye arete l, gen yon kabinè davoka k ap defann li. E sa k fè n ap redi l ankò yon fwa, komisè gouvènman Jacques Lafontant, nou toujou ret kwè de ou, de travay ou. Libere, n ap mande Frédéric Leconte ki nan dcpj, libere Exechiel. Pa gen ankenn souchaj. Y ap tante jistifye de yon nèg ki kanpe dèyè kamera l aletranje pou l ap mete ak sou moun. Men kote l sòti e nan Bòlòs sa wi. Nan Bòlòs sa senkyèm avni menm jan avè m wi. E jodi a, malgre tout bagay m toujou rete nan zòn mwen. Se la wi, kote w wè machin nan e yo t arete Ze. Sa k fè n ap mande liberasyon l. Nou pa pral nan anpil ke liberasyon n ap mande. Sèl sa n ka n ap mande. Raple nou avan w ale ki kote Exechiel t ap travay. Exechiel, li t ap travay nan yon biwo leta ki pa lòt, bon, ki se edh. E jodi a, tout moun konnen Ti Youri kòm chèf kabinè yon meri, ki se meri Balenbe, Exechiel se yon fonksyonè leta menm jan avè m. E jodi a, m ap redi l ankò yon fwa, kou sa p ap pase, mesye. Jodi a, mesye yo bezwen chofe peyi a. Paske dezyèm avni, premyè avni, Pòtay Leyogàn, pou pran mache Salomon, ou poko janm tande yo di w gon vag ensekirite. Non! Depi lè sa a, misye bezwen lapè. E sa k fè m ap tou lanse mesaj la bay Izo, bay Ti Lapli, bay Krisla. Mesye, bay pèp la yon chans! Bay pèp la yon chans. Ann met tèt ansanm. Jodi a, se tèt ansanm pou n mete e batay la, li prale jiskobou ke liberasyon Exechiel. Mèsi anpil. Liberasyon papa nou! Vwala, nou te ansanm avèk Ti Youri, li menm ki fè anpil, anpil revelasyon la. Donk, n ap raple, nan sa li di yo kòm yon rezime, Alexandre Exechiel t ap travay nan EDH, li di egalman tou li t ap travay nan ministè enteryè. E si n vle kwè tou, bò kote madan Exechiel, manman pitit Exechiel, li raple nou tou ke se Leta k sèvi avèk Exechiel, se Leta toujou konn sèvi avèk Exechiel nan moman. Donk tout ekip la deja reponn nan prezan pou viv ansanm avèk ou premye jounen mobilizasyon kote popilasyon dezyèm, twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens la li menm ap mande liberasyon. Kapab konprann tout sa ki di. Se la egzakteman yo te arete Egzekyèl. 3 zan, twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens la te toujou gen difikilte. Gen anpil moun ki rete kwè se gras avèk Egzekyèl ki koz sa pa fèt ankò. Kisa ke ou ka. Nou pa ka manje l, nou pa ka kraze l, sa n ap fè avè l? Lage l! Lage l! Ey, laplipa de jounalis teworis yo!